Zanmi mwen yo à travers le monde, bonne année 2025. La Bible dit dans le livre des Proverbes, chapitre 16, verset 3, mande Bondye beni tout travay w ap fè e w a reyisi nan tout sa w ap fè. Mande Senyè a beni tout travay w ap fè e w ap reyisi nan tout sa w ap fè. Se sa k fè ane 2025 sa a, n ap kòmanse avèk 7 dimanch de priyè agresiv. 7 dimanch de priyè agresiv sou plan avèk pwojè ke ou genyen pou ane a. Paske Bondye di, si ou vle travay ou reyisi, ebyen se pou w mande l beni. Donk, n ap mete 7 dimanch kote nou pral priye sou diferan aspè nan lavi w. Premye dimanch lan, 5 janvye, n ap priye pou lavi espirityèl ou. Dezyèm dimanch lan, ebyen n ap priye pou fanmi w. Twazyèm dimanch lan, n ap priye pou sante w. Katriyèm dimanch lan, n ap priye pou edikasyon w. Senkyèm dimanch lan, n ap priye pou finans ou. Sizyèm dimanch lan, n ap priye pou ministè w. E setyèm dimanch lan, k ap 16 fevriye, n ap priye pou koneksyon divin. Ebyen, sa w ta renmen Bondye fè nan chak aspè sa yo nan lavi w, ebyen, ekri l nan yon lèt, si w poko ekri l deja. E chak dimanch sa yo, vini avèk lèt sa a nan prezans Bondye. N ap leve lèt sa yo menm jan Ezekyas te leve lèt li a devan Letènèl, lè Sankerib, ebyen, te voye lèt la ba li. E nou si e sèten, menm jan Bondye te li lèt Ezekyas la e l te reponn, pandan 7 dimanch sa yo, w ap prezante 7 diferan domèn nan lavi w, ebyen, ke Bondye non sèlman li lèt ou a, men ke Bondye reponn priyè w. Donk, kèlkeswa kote w ye, ou menm ki Miami, ou menm ki nan tout lòt kanpis nou yo atravè lemond, n ap tann ou a 6, nan sèvis 6 è di maten an fransè, 8 è an kreyòl e 11 è ke n ap gen an anglè. Mache avèk lèt ou, epi n ap priye, n ap leve yo devan Bondye. Ou menm ki lwen, ki pa gon kanpis ki pre w, ebyen, n ap tann ou, ebyen, sou chèn YouTube nou, Shekinah.fm, oubyen sur aplikasyon Shekinah, ebyen, ke w kapab jwenn nan Shekinah App. Ankò, ebyen, du 5 janvier, ebyen, au 16 février, se 7 dimanch de priyè agresiv sou plan e pwojè ke ou genyen pou ane sa a, paske an verite, ane 2025 sa a, ane gras o kare sa a, se pou Letènèl ba w temwanyaj. Bondye beni w, n ap tann ou chak dimanch.